Koze Dyaspora. Pa pli ta ke yè, mwen te gen yon konvèsasyon avèk yon moun ki trè chè a mwen menm. Yo ap gade non. Si l t ap gade m t ap salye l. Yeah. And li t ap di m konsa ke poukisa anpil Ayisyen yo kite, yo pa kòmsi m ta di w chèche fi bò isi a oubyen chèche gason bò isi a, yo desann Ayiti pou y al chèche gason. Yo genlè pran mari l? Non. Ah, ok. E mwen te di konsa ke, m te tante bay yon repons, mwen te di konsa ke, I mean, sa ki rive anpil fwa, m ap pale pou gason, jeneralman gen anpil gason ayisyen ki kwè nan yon bagay, yo kwè nan fanmi, yo kwè nan pitit yo, manman pitit, papa pitit. Men fi ki grandi bò isi yo, yo gen yon konsepsyon ki nètman diferan pa rapò avèk sa moun ki grandi Ayiti genyen. Bò isi an, moun nan pa kyè pou l mete w nan child support, pou w pa ka wè timoun nan, oubyen l lage timoun nan ba ou, l pa janm wè l. Alòske an Ayiti, manman w, papa w vle di anpil bagay pou ou nan lavi w. Menm si se yon pitit deyò w ye, w ap toujou wè anpil fwa, swa papa, manman, madan marye a konn pran pitit la, vin mete anndan kay li, li konsidere l kòm pitit li. Men bò isi a, li pa konsa. Dezyèm eleman de repons m te eseye tante bay, m te di konsa ke anpil fwa bò isi a, nan kad gason sitou, gason yo blofè. Lè se Ayiti moun nan rankontre fi a, li pale avèk li, li ka bay fi a kantite manti l vle. Men bò isi a, li pi fasil pou yo kenbe l. Li gen tan pou l prepare tèren an anvan fi a vini. Li pi fasil pou yo kenbe l, paske fi bò isi a pa nan jwe avè w. Otomatikman, li di w l avè w la, ou granmoun, li granmoun, l ap di w l ap move avè w. So, otomatikman, l di w sa, ou p ap gen twòp opsyon nan men w. And mwen panse, youn nan rezon ki fè sa, se paske anpil gason tou, yo jwe like sou nivo, m ta ka di ekonomi moun yo an Ayiti, moun yo pa tèlman gen mwayen, and gen de moun ki tou kwè ke bò isi a gen yon paradi, and l ap try pou li menm pou l pase kanmenm, and sa vin fè ke moun Ayiti yo, I mean, jeneralman, san yo pa konn moun nan vrèman, ou pa konn kisa y ap regle vrèman, and then, so, yo pran moun nan. And sa bay anpil echèk. M pa konnen de eksperyans m wè anpil moun fè, anpil zanmi fè sou al pran moun an Ayiti, li bay anpil echèk. M pa konnen si se ka. Kòm se sou nou. Non, mwen m pa bay okenn echèk. Yo, moun pa rete ansanm, li vin pa bay ansanm, se echèk li ye tou, wi. Non, bon, sa ka rive, ou ta yon moun ou pa rete avèk li, sa pa vle di kòmsi m ta di w youn. Paske sa k rive tou, moun bò isi a, mwen m pa vle di sa, like, se pa tout moun, men gen anpil, m ap pale pou tèt mwen nan nivo gason, gen anpil fi ou rankontre, ou wè fi yo pa tèlman, like, branche sou yon bagay ki serye vrèman. And sa ka fè ke anpil fwa ou chwazi retounen lakay ou pou al pran moun. Gen nèg ki di yo p ap fè l. Mwen menm tou te gen yon peryòd m te konn di ke m p ap fè l. But m vin ap viv yon lòt reyalite nan pami de seri de moun mwen wè ki fè l. Malgre yo pran echèk, yo refè l ankò. Gen nèg ki ale, li pran fi a an Ayiti, lè l vini, fi a pa rete, li retounen ankò. Se tèlman l pa vle fi ki bò isi a menm. M gen, m pa, e pa moun, pa mezanmi papa m, m konnen yon mesye m konnen, li antre nenpòt 4 moun bò isi a deja. E li te di m konsa depi majorite fanm rantre bò isi a, se yon manda 4 an li ye, li di m li vin, sou twazyèm fi li vin konprann li, li jis pa, li pa fè, li jis, sou twazyèm fi an li te di fi an sa kareman, wè fi a pa menm fè 4 an avè l, fi a fè 3 zan avè l, fi a annik fin 6 an, fi a kite l. Non, men fi a fè anpil tan. La, fò note ke si yon moun vin isi l fè 3 zan avè w, li fè vrèman anpil tan. Non, men misye, e pou misye montre, misye di mwen, lontan, lè sa te konn fè l mal, lè yo kite l, kounye a l pa fè l mal ankò, li konnen se yon manda 4 an l pran. Ok, poukisa misye, li toujou fè chwa al pran fanm Ayiti? M pa konnen, misye gen lè, youn nan chwa, misye, ou konnen lè moun nan kòmanse antre nan laj, li jis anvi, li plis renmen, kòmsi m ta di w, pwodui lokal la. Pase, kòmsi pwodui lokal la. Kòmsi, imajine w kòmsi, ou on nèg ki vin bò isi, tankou mwen menm nan laj mwen, nan laj ou menm, nan al lekòl, nou edike, konn pale a moun, ou pa pè pyès, ou pa gen pwoblèm sa. Men on nèg ki vini kòmsi li on ti jan gen baryè, l ap plis anvi pran moun lakay li, pran moun nan peyi l. So, m ap eseye konprann pou ou. Se kòmsi w ta di, Gen de fanm, gen de nèg ki pa ka tcheke. E pa fanm nan, li vin gen lakin, li vin kòmsi li jis. Non, li pa ka tcheke l. Si yon fi se anglè sèlman l pale, si w pa pale anglè, ou pa ka tcheke l. Yep. Ok, lè w te fèk vini bò isi an, lè w wè yon fi ap abòde w an anglè, kè w pa sote? Zanmi m te soti a yon zanmi. M bon se sa. Kè w sote! Men kounye a, akoz ke w al lekòl ou plizoumwen, ou alèz, ou pale a tout moun, ou cool. M te apèn vini zanmi an mennen m yon kote, nan yon klèb. Se te di m pral montre w kòman klèb fonksyone. M se di pa klèb ayisyen non, klèb jamayiken. Men ou konnen nou gen resanblans avèk jamayiken, depi ou parèt nan yon klèb jamayiken, yo tou panse se jamayiken w ye. Pakèt moun ap pale avè m, m ap ri nan klèb la, m ap ri, bagay sa yo. M vin jwenn yon fi ki apresye m. Fi a ap try pou pale avè m, m ap try pou m pale a fi a, men ou konnen kòm gen bri nan klèb la, nou vin end up pa pale. Ok, m vin pran nimewo fi a. M ka pale a fi a, m kapab text paske m ka, like, m fè ti tradiksyon, bagay konsa pou m voye text ale. Men lè fi a rele m pa ka pran apèl la. Sa k pa pran apèl la? Bon la, kisa m pral di? Kisa m pral di? Se gwòs kòm ou te. Pa gen twòp bagay ou ka di. Donk, pou di w ke sa w di a m konnen li vrè. Paske sa k rive, gen moun, gen de moun ki vini bò isi a la, moun yo fè 20 tan yo pa janm pale anglè. M konnen, paske anviwònman an detwi yo nan sa. Paske yo rete nan milye ayisyen an, yo gen yon ayisyen ki se bòs yo, anpil nan yo pa t gen chans ale lekòl la ditou, se al fè de djòb. Yo jwenn de ayisyen ki bòs yo, y ap fè kòb, men afè sa k rele anglè a, yo pa nan zòn sa ditou. And bò isi an gen de kote ou ka ale ou tande sèlman kreyòl. M pral di w byen klè, paske epòk lè w tande dyaspora New York ap desann Ayiti ap ouvè kò, gen anpil ti Nouyòkè k ap desann k ap ouvè kò, k ap pran bèl ti medam, bèl ti fanm ki byen, ki byen, ki byen vini nan zòn nan. Sa nèg la fè New York, se taksi l ap fè. Men akoz ke l limite tèt li, e si nèg la di w ay avèk yon blan, se yon foumi k mòde l oubyen se yon direksyon la yon blan ap mande l, li pa konn vrèman, li pa vrèman pale anglè. Men akoz kòmsi li vin gen lakin nan bò isi an, se Ayiti pou l al chache sa, sa l jwenn Ayiti an pou l pote vini, lè l vin la avè l, apre yon nonb de tan moun nan vin wè ke moun sa pa sanble l, li kite l. Lè l oblije tounen Ayiti l al dan yon lòt. Men, eskize, sa k rive, se ke yo menm tou, yo pa Yo pa monte nivo a. Anpil fwa, si w ale Ayiti, w al pran yon moun, lè moun nan vini, li pral lekòl. Sitou, si w al pran yon jèn fi oubyen yon jèn gason, li pral lekòl, l ap enterese pale anglè. And lè l vin pale anglè a, ou menm si w pa t pale anglè kounye a, ou vin gen pwoblèm. E nan kontèks sa, m di w, li pa monte nivo a. Imajine w al pran yon jèn demwazèl ki lekòl, mè Maryàn, mè Boudon, w ap fè taksi bò isi an. Lè w vini, ou goumen, ou voye moun nan lekòl, moun nan ale, li fè ti nursing li. Lè l fin fè nursing, l ap wè w pa sanble l ankò. Li al flòch. Kounye a w oblije tounen anba w al dan yon lòt ankò. Sa pa ta yon rezon pou l flòch moun nan. Oh! Ah, daprè ou menm, ou panse moun nan, jèn bèl ti fanm anba ki pran nèg dyaspora. Gen anpil dyaspora yo pran, se pa pran yo pran l vre non, se sitiyasyon y ap jere pou retire pye yo anba, papa. Fò n pale klè. Gen tout, gen fanm ki se bon fanm. Konsa gen gason ki se bon gason anba. Tou lè moun nan al chèche l, li vle rete avèk moun nan. Majorite fwa, dèfwa moun nan konn vle rete avè, lè l fèk vini, l pa gen pwoblèm avè w non. Se lè l vin kòmanse nan 3, 4 an, l gen kòmanse adapte a mantalite amerikèn nan, li vin wè kòmsi ou pa nan nivo l. M gon patnè m la, misye gon ti fanm la, yo pral gen 3 zan ansanm la. Fanm nan kòmanse al lekòl fè ti nurse, kounye a fanm nan di, ap di, zanmi lekòl li ap di, ap di l men sa, si misye renmen l fò misye ta fè sa pou misye oblije di fanm nan yo, si zanmi w, e zanmi w t al do Ayiti, kounye a manmzèl fache, yo nenpòt 3 semèn yo pa pale ansanm. Paske misye di fanm nan kareman se zanmi l yo t al dèyè l. Tout sa l fè yo l vin mennen l la, e pa t zanmi, zanmi pa t konn anyen. Li pa konn al lekòl la, kounye a zanmi ap di l men sa pou misye fè pou li, misye fè pou li. Kounye a li menm nan vin wè ke, ou pa sa m di w, yo vin mete l nan yon kouran ke li menm li vle, se nan kouran sa pou l ta ye. Men w pa eseye pran wè moun nan, pran, yo, gen anpil sa nan bagay yo tou. But anpil nan nou tou nou vini, m pa konnen si se anviwònman, nou pa pran tèt nou oserye. Anpil moun isi pa pran tèt yo oserye, man. E pa fòt yo, ou pa, fòt ki moun kounye a? Kiyès ou pral bay responsabilite a? M pral di w yon bagay, gen anpil nan yo se marketing yo te vann yo depi Ayiti an, ki yo panse konsa l ye vre. Se marketing kòmsi jan yo tande moun, kòmsi marketing yo vann yo de Etazini, yo panse sa l ye vre. Se apre sa lè vin pran plizyè so, epi apre sa yo vin kòmanse rale pye yo. De tout fason. Menm fi bò isi, wè lè l jwenn bò isi an, fenk grandi bò isi an, li panse tout bagay fasil. Se lè l fin pran plizyè so nan men anpil bèl bredjenn e lè sa l ap vin kòmanse, l al retounen sou, sou, oh shoot, azan m p ap ka reponn ou la non kounya non. Kite m di w, anpil fwa, nou gason, oubyen fanm. Lè yo al chèche moun nan Ayiti, yo tèlman gen nan tèt yo ke yo tèlman fè yon gwo byen pou moun nan, sa fè yo panse yo ka fè moun nan, yo ka di moun nan nenpòt bagay. Men sepandan, sa yo pa janm rann yo kont, moun yo an rive deja. E anpil nan nou, jèn Ayisyen bò isi a k ap evolye, anpil fwa bagay yo tèlman pa bon pou nou, nou pa menm gen tout kòb yo pou nou ta peye pou nou rantre moun nan menm. Se nan sitiyasyon like difisil nou fè papye yo. E lè nou rive, lè moun nan vini, moun nan gade w, ki t ap desann Ayiti a pakèt bèl tenis, bèl valiz yo, li di, oh, sa k ap pase la menm? Gon pwoblèm. Kòman m te konn fè wè misye desann Ayiti toutan avèk tenis nèf epi kounye a la m wè se bis l ap pran pou l al travay. E kounye a la moun sa w pa panse l ap gade w menm jan? Gon standa, si w panse w p ap ka kenbe l, si w bò isi an, ke w fanm, ke w gason, pa al chèche fi a. Pa eseye bay fi ki Ayiti a yon manti tou, and then pou w ap montre l ke w ap byen viv. Non. Ou gen reyalite pa w ke w ap viv. Si moun nan vle w, di l jan l ye a. But pa eseye, like, kòmsi w nan yon djòb 9 dola, w al rakonte fi a w fè 10 000 dola chak mwa. And lè l kenbe w, si se lè l vini an ou kite l kenbe w, w ap lèd anpil. Paske gen anpil nèg bò isi an ki fou, gen, m pa konn si sa rive pou fanm yo, gen de nèg m konnen ki fou, ki fè kriz tansyon, yo tonbe, yo mouri paske fanm yo rantre.